Èske w te konnen avèk sèlman 1000 dola ameriken ou kapab devni milyadè? Pa sezi. Rete la, nou pral ba w plis detay. Rale ti chèz ba w. Emisyon Jenès Viktim, Politik, istwa, nouvèl, kilti e analiz avèk Jocelyn Sainvilus. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, branche emisyon Jenès Viktim. Paske, mwen se viktim, ou se viktim, yo se viktim, nou tout nèt se viktim. Emisyon Jenès Viktim, yon sèl emisyon pou tout yon jenès. Jocelyn Sainvilus, m avè w, m avè w, m avè w, m avè w, m avè w. Nan videyo sa a, nou pral pale w de konpayi Apple. Konpayi Apple fonde an 1974 pa 3 aksyonè ameriken, notamman Steve Jobs, Steve Wozniak e Ronald Wayne. 1974, sosyo yo te met ansanm, yo te rive reyini 1000 dola ameriken, pa plis. 1000 dola ameriken ki fonde Sosyete Anonim Apple. Sosyete ki jodi an gen aparèy elektwonik ki pi chè nan mond lan, asavwa telefòn iPhone, asavwa konpitè e Mac elatriye. Selon rapò konpayi Forbes, ki se yon konpayi ki dedye pou fè limyè sou fòtin atravè lemond, klase konpayi Apple kòm antrepriz la pli rantab o mond. Èske n konprann? Yon antrepriz ki kreye sèlman ak 1000 dola ameriken, jodi an li klase kòm antrepriz nimewo 1. E sa fè douzyèm fwa konpayi sa a li okipe plas la. Revni konpayi Apple pou sèlman ane 2022 an li estime a 99,8 milya de dola de benefis. Alò, nou pa pale de fòtin jeneral sosyete sa a genyen. Nou pale sèlman de benefis yo rantre nan sèlman yon ane, li estime a 99,8 milya de dola ameriken. Kòm m ap pale de konpayi Apple, pwobableman w ap di tèt ou, donk si m envestige de sijè sa a, e otomatikman ou pral poze m kesyon, w ap mande m poukisa se imaj pòm yo chwazi kòm senbòl konpayi sa a, oubyen logo konpayi sa a. Ebyen n ap reponn ou senp pou nou di w, konpayi sa te chwazi pòm kòm logo oubyen senbòl si w vle l konsa, se paske pòm se te youn nan fwi prefere youn nan kofondatè sosyete sa a ki se Steve Jobs. E nou dwe raple egalman Steve Jobs pa t sèlman pwopriyete de konpayi Apple oubyen kofondatè sosyete sa a, li se youn nan moun ki te pwosede yon antrepriz an tèm dijitalizasyon ki te plis enfliyan nan mond lan, nou vle pale de Pixar Animation Studio e App Store. Donk, anfen, Steve Jobs s on moun ki te pasyone de teknoloji, s on moun ki pasyone de inovasyon. Men se vreman malere, e nan 3 kofondatè konpayi Apple, se 2 sèlman ki an vi. Kanta pou Jobs Steve, yon moun ki enspire anpil lòt gwo bizismann nan mond lan, anpil lòt gwo antreprenè nan mond lan, e menm Bill Gates e anpil fwa refere l avèk Steve Jobs pou sa li reprezante nan mond lan e sitou nan sa k konsène inovasyon teknolojik, paske Steve Jobs mouri sèlman a 56 an daj. Steve Jobs te fèt nan yon 24 fevriye 1955 e li mouri yon 5 oktòb 2011. Koz lanmò Steve Jobs te vini swit ak yon kansè di pankreyas. E se nan moman Steve Jobs t ap goumen avèk kansè sila, se nan moman sa menm li te ekri sitasyon sa a: Devant la mort, nous sommes tous nus. et rien ne peut nous en préserver. Ou menm k ap swiv mwen, jenn fi, jenn gason, ki leson ke w tire nan istwa Steve Jobs? Ki leson ke w tire? Kote ke 3 moun reyini avèk sèlman 1000 dola e kòm kapital inisyal, yo fonde yon antrepriz ki jodi an ki estime a dè santèn de milya de dola ameriken. Se sa k fè m te di, nan kòmansman m te di avèk 1000 dola, ou kapab vin milyadè, gen anpil moun ki kapab twouve sa plezan, men al final li se yon verite. Se te sèlman 1000 dola kapital mesye sa yo te dispoze pou yo te lanse sosyete Apple. E jodi an li estime a dè santèn de milya de dola ameriken. Aprè w fin tande videyo sa a, sa pa pouse w reflechi? M espere ke w ap reflechi. W ap reflechi pou w di tèt ou, si avèk grenn 1000 dola ameriken, yon moun ka make pasaj li nan mond lan sur le plan économique, e mwen menm jodi an ki gon iPhone 2000 dola nan menm, e mwen menm jodi an k ap fè foli pou m achte yon iPhone, sitou dènye jenerasyon, kisa w di tèt ou? Ou pa santi ke w se yon milyonè tou? Ou menm ki gon iPhone nan men w jodi, yon iPhone 13, yon iPhone 14 nan men w, ou pa wè w se yon milyonè? Pandansetan, ou pa gen yon ti, ou pa gen yon mini antrepriz k ap ba w kòb? Pa bliye abòne, like, pataje pou plis kontni. José Saint-Vilus, passion pour l'information.